Si tu n'arrives pas à veiller sur moi, où serais-je Seigneur? Oui, tu es bon. Si tu n'avais pas veillé sur moi, où serais-je Seigneur? Oui, tu es bon. Si tu n'avais pas veillé sur moi, où serais-je Seigneur? Oui, tu es bon. Alors tu vas déclarer avec moi qu'il est bon. On y va. Dieu, il est bon. Il est bon, il est bon, il est bon, il est bon, il est bon. En tout temps, il est bon. Il est bon. Il est bon. Il est bon, il est bon, il est bon. Shaddai est bon. Il est bon, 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 il est bon. Jésus est bon. Il est bon, il est bon, il est bon, il est bon, il est bon. Chantez, on y va. Je vais prier en grâce. Oh oui, tu es bon. Dieu est bon en tout temps. Dieu est. Papa, tu es bon. Tu as pris soin de moi. Tu as pris soin de moi. Tu m'as couvert de ta main en juillet, en août. Ah, ta grâce m'a localisé. Ta grâce m'a localisé. Septembre, octobre, november et décembre. Aïe, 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 tu m'as gâté. Tu m'as gâté, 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 oh papa, tu es bon. Tu m'as guéri, oh. Tu m'as guéri, gâté, gâté, oh papa, tu es bon. Hey, hey, hey. Mon rêve, tu m'as gâté, oh. Tu m'as gâté, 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 oh papa, tu es bon. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Il est bon, il est bon en tout temps. Dieu est bon en tout temps. Il est bon en tout temps. Il est bon en tout temps. Tu m'as béni, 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 oh papa, tu es bon. Alléluia. Il est bon en tout temps, notre Seigneur Jésus. Il est bon en tout temps. Sa bonté dure à jamais et sa fidélité de génération en génération. Alléluia, gloire. Mes bien-aimés, nou salye w, nou di w byenvini avèk nou. Nou p ap twò long aswè a, piske nou jis vini. Nou salye w, freo. Bondye nou an bon, il est très bon, il est très grand, il est tellement bon. Qui peut le contenir? Kiyès ki ka mezire grandè Bondye nou an? Nou salye chak moun ki sou TikTok lan, chak byeneme ki ansanm avèk nou sou Facebook la. E byen ke nou monte trè ta, se te sa pou nou kapab jis swete w deja yon fen dane ki beni, yon fen dane kote ke le Senyè va kontinye gade w, va kontinye kouvri w, kontinye kache w anba gras pwotektris li. E nou pa t gen entansyon live jodi an, men vi ke dimanch pwochen, si Dieu le veut, e nou p ap ansanm avèk ou, e nou di li te bon pou nou kapab despide nou de ane 2024 la ansanm avèk ou jodi an, pou nou swete w deja yon trè bòn fen dane e ke Bondye kapab pèmèt ou antre nan ane 2025 sa k pral vini an nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt fasèt, e ke Bondye kapab ouvri de pòt ki te fèmen devan ou, de pòt ke ou t ap atann pou yo te ouvri an 2024 la ke yo pa t ouvri, e ke le Senyè ou tan fikse ke l kapab ouvri yo pou ou. E zanmi TikTok yo, e los estamos deseando a ustedes un fin de año maravilloso y que el Señor en su amor, que el Señor en su compasión, en su misericordia, les dará lo que ustedes necesitaban o querían tener en este año 2024 y que no que no lo han podido obtener, que el Señor en su gran amor infinito venga a sus necesidades y les dará las mejores cosas que hay para sus vidas y para seguir luchando en esta vida tan difícil, esta vida tan duro, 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 una vida que tiene tantas cosas que aprender día a día, como va el mundo, uno necesita convivir con otro, a pesar que tenemos ideas diferentes, a pesar que tenemos ideologías diferentes, tenemos que convivir juntos en esta tierra. Así que, hermanos, era eso. Por eso yo hago este live en este día. E nou pral fè yon ti kout rapèl ansanm avèk ou de año 2024 sa, de este año 2024, que fue un año bueno, porque Dios ha sido aquí y siempre está con nosotros. E nou ap espere ke Bondye va kontinye evre nan lavi nou, ke Bondye kontinye manifeste pwisans li e ke gras li kontinye akòde nou gras li an surabondans e ke el Señor nos acordará su gracia en abundancia, que Dios nos dará suficientemente gracia para seguir adelante en este año que va a llegar, en este año que está por llegar, que el Señor Cristo nos da, os dais a ustedes lo que les gustaría tener u obtener para sus vidas, sus familias, sus cercanos y sus países, que Dios les dará lo que sus corazones quieren tener. E nou p ap rete twòp, jan m te di, nou pral woule yon tèm, nou pral fè yon lekti pou ou. N ap raple w ke ou branche emisyon Yon ti gout dlo ki ka sove lavi. Yon emisyon ki gen pou objektif, esta emisión tiene por objetivo de ir a la gente que no saben de Cristo, a la gente que no ha hecho, no ha dado sus vidas a Cristo aún. Esta emisión tiene por objetivo de ir más allá de donde nosotros no podemos llegar a través de las redes sociales. Dios nos permitió de tener esta gran oportunidad de compartir con ustedes la palabra del Señor a través de las redes. Por eso, amigos, me gustaría que compartieras este live para que más gente lo puede ver y que sean bendecidos en el nombre de Cristo. beni. Pyès moun pa ka modi l. E moun Bondye libere, pyès moun pa ka fè l tounen esklav. La parole de Dieu dit, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libre. Alléluia. Leve vwa w pou kriye, Alelouya. Amén. La palabra de Dios dice en Santiago, capítulo 1, el primero versículo. Santiago, siervo de Dios y del Señor Jesucristo, a las 12 tribus que están en dispersión. Salud. Hermanos míos, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas, sabiendo que la prueba de vuestra fe produce paciencia. Mas tenga la paciencia su obra completa, para que seáis perfectos y cabales, sin que os falte cosa alguna. Y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídela a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada, y le será dada. Pero pida con fe, pero pida con fe, no dudando nada, porque el que duda es semejante a la onda del mar, que es arrastrada por el viento y echada de una parte a otra. No piense, pues, quien tal haga que recibirá cosa alguna del Señor. El hombre de doble ánimo es inconstante en todos sus caminos. El hombre que es de humilde condición, gloríese en su exaltación. Pero el que es rico en su humillación, porque Él pasará como la flor de la hierba. Porque cuando sale el sol con calor abrasador, la hierba se seca, y su flor se cae, y perece su hermosa apariencia. Así también se marchitará el rico en todas sus empresas. Je donne lecture en français. Jacques, chapitre 1er. E apot Pòl ki t ap ekri sa, lèt sa, se apot Jak. Li di, salutations. Salut, Jacques. Salutations de Adresse et salutations. Jacques, serviteur du Dieu et du Seigneur Jésus-Christ, aux 12 tribus qui sont dans la dispersion, salut. Les épreuves et les tentations, mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience, mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Mais qu'il la demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par le vent et poussé d'un côté à d'autre. Qu'un tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose du Seigneur. C'est un homme irrésolu, inconstant dans toutes ses voies. Que le frère de condition humble se glorifie de son élévation. Que, Amen. Et que le riche, au contraire, se glorifie de son humiliation, car il passera comme la fleur de l'herbe. Le soleil s'est levé avec sa chaleur ardente. Il a desséché l'herbe, sa fleur est tombée et sa beauté et la beauté de son aspect a disparu. Ainsi, le riche se flétrira dans ses entreprises. Mes bien-aimés, e nou sot fè yon lekti pou ou nan Jacques, Jacques chapitre 1er, le verset 1er à 11, kote ke nou wè apot Jacques ki t ap adrese li avèk tout 12 tribi Izrayèl la nan yon kontèks byen detèmine, kote ke li t ap raple yo lè yo nan yon nesesite pou yo konn a kilès pou yo adrese yo e kòman pou yo prezante yo devan Lesenyè, piske l t ap raple yo ke moun ki enb lan, ke moun ki manke sajès la, ke l mande l avèk Bondye, nenpòt sa w manke a, nenpòt sa w gen nesesite a, ke w mande l avèk Bondye. Pandan nou, malgre m jan m di nou, nou pa pral pase anpil tan, n ap raple w ke E se jis yon kout tan n ap pase avèk ou pou nou kapab swete w deja yon bòn fen dane. Epi yon bon kòmansman nan ane 2025 lan. Yon bòn ane 2025 ki pral vini. Ke Bondye kapab pran le plen kontwòl, menm jan l te an kontwòl pandan ane 2024 la. Nou salye w, brother Chalo. Bondye beni w, hermano. E m salye sè Nachka ki anba live TikTok la. E nou salye chak zanmi TikTok yo tou. E nou di w ke Bondye beni w. Apôtre Jacques, li t ap adrese li avèk les 12 tribus ki te dispèse partou nan katran kwen lemond. Kote ke pèp Israël la ki te legliz Jezikri a te dispèse apre la pèsekisyon de legliz e legliz Jezikri a te dispèse. Men yo te bezwen e konnen kisa Bondye ap atann de yo, kisa Bondye vle de yo, ki pawòl Bondye ap pwomilge avèk yo atravè de ses apôtres e tèl lapôtre Jacques ki te ekri lèt sa a aux 12 tribus d'Israël pou l raple yo ke lè yo nan nesesite e sajès, lè yo manke yon bagay pou yo konn a kilès pou yo adrese l, ki e ke nou konnen se le sèl Senyè, le Senyè Jezikri, e le Dye kreyatè, celui qui a créé l'univers et tout ce qu'il contient. Nou konnen ke se dominatè sa ki gen kontwòl tout bagay. Se nou konnen ke se sovè sa ki gen kontwòl tout bagay. E apotre Jan, apotre Jacques t ap raple 12 tribi yo pou yo, si yo menm yo manke sajès, si yo manke nenpòt bagay la pou yo al kote Senyè lan, e li menm li va ba yo li. E li te di ke moun ki enb yo, ke yo kapab glorifye tèt yo pou sajès ke Kris ba yo, ke Bondye ba yo, e li te menm rive pou l adrese l avèk moun ki rich yo. Moun ki rich yo, nan yon kontèks byen detèmine, moun rich sa yo, yo te, se pa t fòseman moun ki te genyen tout richès materyèl, men se plito moun ki te pretann ke yo konnen Kris, men k ap glorifye tèt yo, ki ap chèche de vèn glwa, k ap chèche pou fè moun konsidere yo kòm de dye, se plito avèk moun sa yo. Se pa fòseman moun ki te posede lè richès materyèl, se pa fòseman moun ki te genyen lè pyè presyez dan le tan ke apotre Jak t ap adrese li. Men se plito avèk de moun ki te ap elve tèt yo, fè tèt yo pase pou sa yo pa ye devan Bondye. Ou konprann? Se sa yo ke apotre Jak t ap raple avèk moun sa yo. Paske l t ap raple ke a moun ki ap fè tèt yo pase pou moun ki rich yo, moun ki gran yo, moun ki gran save yo, moun ki pi konnen yo, moun ki pretann ke yo gen kontwòl tout bagay yo, moun ki pa respekte frè ak sè l yo, moun ki pa pran yon frè, yon sè pou anyen, ki pa gade yon frè, yon sè kòm anyen yo. Se avèk moun sa yo apotre Jak t ap adrese li pou l fè yo konprann ke yo nan nesesite, yo nan nesesite e pou yo e chèche e favè Bondye, pou yo chèche mande Bondye sajès. Paske anpil fwa e lòm ki swadizan pli save yo, Se yo menm ki plis parèt inyoran devan Bondye nan lè yo pa konn Kris. Byen antandi, lè yo pa konn Kris. Lè yo pa konn Kris, se vre ke ou kapab fè tout kalite etid ki genyen, ou kapab gen tout kantite doktora ki egziste nan mond lan, men yn fwa moun sa li pa genyen Kris, ebyen konesans sa li vin sanse yon bagay ki yon bagay ki fitil, yon bagay ki initil, yon, konprann? Se yon bagay ki vin sanse pa gen valè vrèman. Poukwa? Paske lè yon moun pretann ke ou genyen konesans, e tandiske ou ògeye, ou awogan, ou irespektye, ou pa gade, ou gade w siperyè ozotre. Sètadi ke ou vin sanse parèt yon rich ki san valè, yon rich ki gen yon pakèt richès, men ki pa konn enpòtans richès ke yo genyen yo, ou pa konn kòman pou jere richès ki genyen yo. Se tout nan kontèks sa yo ke apôtre Jacques t ap adrese li. Ebyen, m fè tout parantèz sa avèk ou, byeneme, se jis pou m kapab rive sou pwen sa avèk ou, pou ou kapab toujou sonje ke Ou pa anyen sou tè sa. Ou pa anyen sou tè sa, paske souf de vi sa ke ou menm w ap respire a, ke mwen menm avèk ou ap respire la, se yon kado ke Dye ban nou pou yon tan byen detèmine. Paske se yon kado ki gen yon dat pou l ekspire sou tè sa, sou tè sa, byen antandi, souf de vi a, souf de vi a, lavi a pap fini, konprann, men kò sa, kò sa, nan kò sa n ap respire a, nan kò sa nou abite pandan nou sou tè a, Raple nou ke nou se des esprits vivants dans un corps étranger sur la terre. Nou se des esprits vivants dans un corps étranger sur la terre. Se, fòk nou toujou sonje sa, ke nou se yon lespri ki abite nan yon vaz terès ki genyen yon nonb de tan pou l fè pandan l sou tè sa. Youn nan bagay ki fè nou an lòm pa konprann, pa konprann egzistans yo sou tè sa, se paske yo pa konsyan ke yo pa, se kò sa, li se yon senp vaz. Yo pa konprann ke kò sa, li se yon veso pasaje, yon veso pasaje sou tè a. Yo pa konprann sa. Se youn nan bagay ki fè mwen menm avèk ou, anbyen antanke non sèlman antanke moun k ap swiv Kris, non sèlman antanke moun Kris pran deja nan labou fènwa a, nan labou peche, nan twou fènwa kote ke nou t ap neye, ebyen, li pran nou tou pou nou eklere sila sa yo ki dans le noir, ki pa wè e pa konprann ki enpòtans limyè sa a genyen vrèman. Paske Kris, Dye te kreye nou pou laglwa. Dye kreye nou pou laglwa. Men, malerezman, le dyab tèlman ante lòm, le dyab tèlman ankre nan lòm, antre nan lòm, li avegle nou, li depouye nou de bon sans, li retire tout bon sans nou, li fè nou pa konprann kilès nou ye, ni nou pa konn vrè idantite nou. Le dyab tèlman avegle nou, li rann nou, li rann nou, kòmsi li vin fè nou kòm yon, Dye te kreye nou yon kreyati mèvèyez, men le dyab tèlman akanpare l de nou, Li vin fè nou vin yon kreyati, nou, kòman m te ka di sa? Ekla de la magnificence de Dieu pa vrèman parèt nan nou, paske le diable aveugle nou par son ignorance, par son ignorance. E dyab lan tèlman jalou de nou, Dyab lan tèlman jalou de nou, li pa vle nou jwi de glwa sa ke Kris delege pou nou an. Se sa k fè, apot Jak t ap raple avèk les 12 tribus ki te dispèse, ki te evade partout et ailleurs, li t ap raple yo ke yo nan nesesite, lè yo santi yo twò gwo kòlèt, lè yo santi yo manke prezans Bondye, lè yo santi yo nan nesesite de la sagesse, lè yo santi yo pa gen konesans ase, lè yo santi ke yo pa gen ase d'humilité, lè yo santi ke ògèy ta vle pote y ale, lè yo santi ke ay, lè konesans Dye ba yo a ta vle fè yo pase pou pi bon, lè konesans ke Dye ba yo a ta vle fè yo moute tèt yo au-dessus des autres, ebyen pou yo toujou chonje pou yo mande Bondye ase de sajès pou yo konn kòman pou yo jere konesans sa ke Kris ba yo a. Ebyen, youn nan bagay mwen menm avèk ou bezwen konnen, mes bien-aimés, la parole de Dieu nous enseigne à aimer les uns les autres. Aimer les uns les autres, vous supportant les uns les autres. E anpil fwa, nou plis vle mete nou nan yon sitiyasyon de dominasyon, nou vle pou nou ap domine sou lòt yo, tandiske Dye pa rele nou pou nou domine sou lòm parèy nou. Dye di que l'homme domine sur toute la création, sur toute la création. Men Dye pa bay lòm otorite sa pou l ap domine sou lòm pou pretann ke nou siperyè aux autres. Anpil fwa, larogans tèlman anpare nou, Larogans tèlman anpare nou dèske nou genyen yon diplòm e ke lòt la pa genyen, dèske nou gen yon doktora e lòt la pa rive nan nivo sa a, dèske, epi, youn nan bagay lòm pa konnen, se ke ou ka gen doktora nan tèl domèn, e tandiske ou se yon inyoran nan yon lòt domèn. Se youn nan bagay lòm nan pa konprann. Men, yn fwa, lòm, le dyab tèlman rann lòm inyoran, E li rann nou inyoran, li avegle nou, li fè nou konprann si nou gen yon doktora nan tèl ou tèl domèn, nou siperyè ozòt. Non, nou pa siperyè a pèsòn sou tè a. Pa gen okenn nonm ki siperyè a pèsòn. Se vre, Dye Genyen de pozisyon ki distenge yon moun avèk yon lòt moun. Men sa, nan kontèks li vini an, se tou senpleman paske gen yon prensip ki dwe etabli, gen yon yerachi ki dwe etabli paske nou tout p ap kapab gouvène e pran lè desizyon an menm tan. Ou konprann? Se, men, le pli souvan, Le plus souvent, lòm, nou tèlman lese nou anpòte par lògèy, nou tèlman lese nou anpòte par lògèy, e a raple ke lògèy se youn nan fwi, se youn nan fwi de la chè ki ka koz nou pèdi le salut. Se, anfèt, se la baz menm. Se baz menm ki ka pèmèt nou pèdi sali an. Paske, raple ke se akoz de lògèy ke Dye a presipite Satan. Se akoz de ògèy Satan ke Kris, ke Dye ta te presipite Satan avèk tout zanj ki te ap swiv li yo, tout zanj ki te al makonnen kò yo avèk li kòm Bondye yo a. Ou konprann? Kòm Dye yo a. E se youn nan rezon ki fè Dye te presipite Lisifè ki vin tounen Satan le dyab. Ebyen, se youn nan rezon ke, mè byeneme, n ap raple w, Lè w santi ògèy ta vle fè w panse w pi gran ke yon lòt, lè w santi ke ògèy ta vle fè w panse ou pi gwo, ou pi wo, ou siperyè, raple w ke lè sa ke nou tout ap respire a, se. Se pa paske nou gen konesans ke yon lòt moun ki koz n ap respire l. Se pa paske nou gen yon etid ki siperyè a yon lòt ki koz n ap respire l. Se pa paske nou gen doktora nan yon domèn lòt la pa genyen ki koz n ap respire l. Men se tou senpleman, se la faveur de Dieu, se la grâce accordée de Dieu à l'homme. Se tou senpleman sa ki koz n ap respire l'oxygène de l'air sa. Aple ke menm si ou ta posede tout kantite pyè presyez ki egziste nan sousòl tè sa a, pou ou menm sèl, souf de vi sa a, ou pa mèt li. E pyè presyez ou yo, yo p ap ka fè w genyen lavi ki p ap janm fini an. Soyez humble, soyez sage. Toujou prè pou w kolabore ak yon frè. Toujou kwè ke se pa paske ou gon etid anplis ki fè w plis ke yon lòt. Paske se yon gras, e la grâce est accordée à tous ceux qui sont humbles. Dieu pa fè aksepsyon de pèsòn, se vre, men gen yon gras patikilyè li akòde avèk yon lòt, se yon bagay espesyal. Nou tout aple pou nou viv pou la glwa de Dieu. Malgre anpil moun rete dan linyorans, men nou vin raple w ke menm jan apôtre Jacques t ap raple ak 12 tribi yo, si yo manke sajès, pou yo mande l avèk Bondye, e Bondye ap akòde l yo, ap akòde yo li. Si yo manke lanmou nan kè yo, si yo manke konpasyon nan kè yo, si yo manke entèlijans, nenpòt sa w manke a, sèlman mande l avèk Bondye, Bondye ap akòde w li. Ebyen, pandan fen dane sa, nou vin raple w ke Jezi renmen w. Jezi renmen w. E se youn nan rezon nou pa gen pou nou glorifye tèt nou. Paske Jezi pèmèt ke nou pase yon ane 2024 ekstraòdinè. Yon ane 2024 ekstraòdinè. Poukisa l te ekstraòdinè? Tou senpleman paske Dieu était là et il sera encore toujours là avec nous. Dios está siempre a nuestro lado. Dios está siempre con nosotros. Dios seguirá estando junto a nosotros. Bondye p ap janm kite nou. Jezi Kris te fè nou pwomès sa. Li p ap janm delese nou ni abandone nou. Mentenan, kisa nan fen ane a ou vle mande ak Bondye? Kisa ou te swete genyen nan ane 2024 lan ou pa t reyisi genyen l oubyen ou pa t rive genyen l, ou pa t rive konkretize rèv oubyen pwojè sa ke w te genyen nan ane 2024 lan? Ebyen, pandan ane 2024 sa pral tèmine, pi gran byen m ka pataje avèk ou, se Jezi, le sauveur du monde. Jezi, cuando te tienes a Jesús en tu vida, no te faltaría nada. Tu vida será lleno. Lavi w ap ranpli lè w gen Jezi nan lavi w. Lavi w ap konble lè w genyen Jezi nan lavi w. Ki pwojè w te genyen pandan ane 2024 la e ke ou pa t rive reyalize l? Avèk Jezi, pwojè w yo ap reyalize. Nou salye w pastè, Bondye beni w. Avèk Jezi, pwojè w yo ap rive reyalize. Avèk Jezi sèl, pwojè w yo y ap rive reyalize. Kisa w te manke pandan ane 2024 la ou pa t rive jwenn li? Kisa w te swete genyen, men w pa t rive genyen l? Pandan ane 2024 lan pral tèmine, gen anpil moun k ap di babay. Gen anpil moun. M pa ka idantifye tèt mwen pami moun ki pa prale yo. Ou menm tou ou pa ka idantifye tèt ou. Puiske l'air que nous respirons, le souffle que nous avons ne nous appartient pas. Souf de vi sa ke nou genyen jodi a, li pa pou nou. A nenpòt ki moman. Ou pa ka di m ou gen kontwòl sa. Ou pa ka di m ke w gen kontwòl lè sa ke w ap respire a. Yon sèl moun ki gen kontwòl li. Li rele Jésus-Christ, le sauveur du monde. Jésus-Christ, le sauveur de l'humanité. Rèv ou yo pa t konkretize pandan ane 2024 la, cierto? Ebyen, ou gen yon moun ki ka ede w reyalize rèv sa yo. Ou gen yon moun ki ka ede w konkretize rèv sa yo, pwojè sa yo. Si w aksepte l kòm Senyè Sovè. Li pa fè aksepsyon de pèsòn. Li pa gade sou figi moun. Li pa gade sou nasyonalite moun. Li pa gade sou nasyonalite moun. Li pa gade sou ran sosyal moun. Li pa teni kont nan ki fanmi w sòti. Li pa teni kont de ran sosyal ou. Li sèlman di, vin jwenn mwen. Ou menm ki santi w fatige, ou bouke, ou debousole avèk lavi sa, ou santi ou twouble, ou santi ou pa kapab ankò, ou santi ou bezwen yon lòt direksyon, ou bezwen yon nou, necesitas un nuevo propósito para tu vida. Venga a Cristo. Venga a Cristo. Cristo te está esperando. Él te está llamando. Él te está llamando. No te resistes a la voz del Espíritu Santo. Venga a Cristo. Venga a Cristo. Cristo te puede dar un nuevo propósito, un propósito más grande que los tuyos. Un plan mejor para tu vida. Cristo tiene un plan mejor para tu vida. Venga a Cristo, hermano, hermanas. No resiste. Solamente diga que sí a Cristo. Solamente responde, sí, Señor. Sí, Señor. Sí, Señor. Aquí estoy. Solamente diga que sí al Señor. Que te está llamando en esta noche. El tiempo, el tiempo de Dios está por llegar. El tiempo de Dios está por llegar. Le temps de Dieu est proche. Le temps de Dieu est proche. Ne dis pas en ton cœur que tu auras le temps, parce que tu n'es pas le maître du temps. Tu n'es pas le maître du temps. Moun ki gen kontwòl tan ak sikonstans yo, li se Jezi de Nazarèt. E se li menm sèl ki ka deside si pou kontinye rete sou tè a, si pou vin jwenn li, oubyen pou ale nan lòt chemen an. Men mentenan, pou w ka al jwenn li, fòk ou pou li. Pou w ka al jwenn li nan jou l ap rele w la, fòk ou pou li. Mentnan, si ou pa, si ou pa fè pati de moun ki pou li yo, si ou pa fè pati de moun pa li yo, lè l rele w, lè l rele w a lapèl, lè l di w, remets-moi ce qui ne t'appartient pas, ki. Sa w pral fè si w pa t di wi avèk li? ¿Qué es lo que vas a hacer si no respondes a la llamada de Cristo, de Jesús? Si no respondes ahora mismo a la llamada de Cristo, ¿qué es lo que vas a hacer? Si el Señor te llega a aparecer ahora mismo en esta noche y te pide de vuelta lo que no te pertenece. Kisa w ap reponn li? Kisa w ap reponn Jezi? Si l mande w sa k pa pou ou a de vuelta. Si l di w remèt mwen sa k pa pou ou a jodi a menm, nan moman sa menm m ap pale avèk ou a, ki kote w gad? Ki kote w prale? Pandan fen ane a, nan kilti ayisyèn nan, nou konnen moun ki pa pou Kris yo, nou konnen kisa yo gen abitid abitye fè. Moun ki poko wè limyè yo, moun ki nan fènwa toujou yo, moun ki ke Lesentespri poko touche kè yo. Nou konnen kisa yo abitye fè nan fen ane nan peyi Dayiti. Se sa k fè n ap ankouraje w ou menm ki tande vwa m aprè midi an. Pa reziste, paske yon sèl kote ou ka jwenn pwoteksyon, yon sèl kote ou ka jwenn lapè, yon sèl kote ke pwojè w yo ka reyisi tout bon, yon sèl kote ke ou kapab akonpli avèk rèv ou yo, pwojè w genyen yo, se sèlman lè w remèt Kris tout bagay. Se sèlman lè w di wi ak Jezi kòm Senyè e Sovè w. Se sèlman lè w di wi a Jezi kòm Mèt ou pou tout bon. Jezi renmen w. Li vle sove w. Pandan fen ane a, pi gran byen m ka pataje avèk ou, se Jezi kòm Senyè e Sovè. Kiyès nan nou ki ta, ki poko fè lapè ak Kris, ki ta renmen di wi ak Jezi aswè a? Nou pral priye le Senyè. Ou menm ki ta renmen di wi ak Kris, bra Sovè a ouvri l ap tann ou. Ou pa bezwen reziste. Ou pa bezwen di nan kè w ke w ap gen tan. Paske Kris dispoze de tout gras. Li kite de bra l louvri l ap tann ou. A nenpòt ki moman ou vle di wi a, l ap aksepte w. Pa bezwen panse avèk kondisyon lavi w kounye a. Ou pa bezwen panse avèk moman ke w ap travèse kounye a yo. Sèlman li vle pou w di wi, Jezi. Repete avèk mwen priyè sa. Jezi, nan moman sa, mwen konsyan ke mwen t ap viv mal devan w. E mwen konsyan ke mwen gen nesesite w nan lavi m. Mwen dakò chwazi w kòm Mèt e Senyè lavi m, kòm Sovè mwen. Aswè a menm, mwen repanti de tout peche m yo. Mwen konsyan ke m t ap viv mal e ke m t ap fè sa k pa t nan volonte w. Tanpri, Senyè, aksepte m jan m ye a. Fè m vin pitit ou. O non de Jezi m priye w. Amèn. Si w fè priyè sa ansanm avèk nou, wayòm syèl la ap kontan resevwa w. Kris ap kontan resevwa w. E zanj yo ap kontan aklame prezans ou parmi les disciples de Christ, parmi les enfants de Dieu. Pandan fen ane sa, se pi gwo kado nou ka ofri avèk ou, aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè. Ou p ap regrèt. Yon jou konsa m te pran yon desizyon. M te panse l te difisil, men l pa t difisil. Se sèlman pou di wi ak Jezi, e tout bagay va pase trè byen. Bondye renmen w. Se poutèt sa l te aksepte vin pran fòm lòm sou tè a, pou l te kapab vèse san l nan plas nou menm, san nou te dwe koule. E nou pa gen anyen pou nou peye. Nou sèlman bezwen di wi ak Kris. Sèlman di wi. E m garanti w ou p ap regrèt. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w pandan rès jou nan mwa desanm sa. Ke fen desanm sa kapab kontinye pote lapè nan lavi w. Ke Bondye kapab kontinye kache w e kouvri w anba pwoteksyon li. E ke la men de Letènèl kapab kache w e kouvri w. Ou menm ki ap mache ak Kris deja, m ap kontinye konseye w, kenbe fèm. Wout la pa fasil. Wout la li glise se vre. Men puiske Kris ap mache avèk nou, nou gen garanti ke n ap rive nan lye sur la, nan lye ke Kris Sovè nou an al prepare pou nou a la dwat Papa a. Nou sur e sèten ke Kris ap pèmèt nou rive o bon pò. Nou p ap regrèt. Ou menm ki poko fè lapè ak Kris, ki poko di wi ak Jezi, se moman pa w la menm. Desizyon an, se nan men w li ye. Ou vle gen lavi etènèl? Ou vle chape anba lanfè etènèl? Ou vle chape anba malè? Ebyen, vin di wi ak Kris. Ou p ap regrèt. M garanti w sa. Ou p ap regrèt. Paske chak moun ki dakò di wi ak Kris, chak moun ki dakò mache avèk Kris, gon bagay patikilye ki pase nan lavi yo. Gon yon bagay espesyal ki rive nan lavi yo. Kris pote yon lapè enteryè. Li bay yon jwa enfini. Menm lòske w gen traka w ap travèse, menm lòske w gen malè w ap travèse, Kris, lè l antre nan lavi w, li chanje pèn yo an jwa. Li chanje tristès yo an alegrès. Li chanje amètim yo an fèt. Bondye beni w frè m, Bondye beni w, Bondye beni w frè Anjnè. Jezi vle sove w, ou menm ki poko fè lapè ak Kris, n ap raple w ke il est encore temps pour prendre cette décision. Cette décision, la meilleure décision que tu peux prendre pendant ta vie, durant toute ta vie, c'est d'accepter Jésus comme Seigneur et Sauveur. La meilleure des décisions que tu peux prendre dans ta vie, c'est d'accepter le Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Meilleure décision ke ou menm ki poko di wi ak Kris ka pran, se aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè. Aksepte Jezi. Cristo te ama y el está aquí esperándote. Está aquí para darte un nuevo propósito, para guiarte, para hacerte vivir la vida, la mejor vida que puedes vivir en la tierra. Solamente Cristo te puede hacer vivir esta vida. El mundo pretende darte cosas. El mundo pretende darte cosas y cosas. Pero la mejor cosa, la mejor cosa que puedes obtener durante tu vida en esta tierra es dar la tu vida a Cristo, entregar tu vida a Cristo, entregar tu vida a Cristo. ¿Por qué? Porque solamente en Cristo hay vida. Porque el diablo viene para robar, para matar y para hacer cosas feas a la gente. El diablo pretende darte cosas, pero solamente Cristo te puede asegurar una vida eterna. Solamente Cristo te puede asegurar una vida eterna y segura. Cristo te ama, amigo y amigas. Bondye renmen w, zanmi m, frè m, sè m. E san sa k te koule a lakwa, li te koule pou nou tout te kapab sove. Pa kite Satan kenbe w anba men l. Satan la pou l vòlè, pou l pran sa k pa pou li. Li s on visye. Li s on visye. Li pa vle wè w ere. El diablo, a él no le gusta que tú tienes una vida en paz y una vida bendecida, una vida alegre. El diablo no quiere, no quiere eso para ti. El diablo no quiere esta vida para ti. Él te quiere hacer pasar por el sufrimiento, por la angustia. Pero Cristo, Cristo ha venido en la tierra para darte la libertad, para darte la libertad, la libertad de vivir, la libertad de estar alegre, de ser alegre en la tierra. Pero el diablo viene solamente para robar lo que tienes. Viene solamente para robarte lo que te pertenece. Por eso reprendemos al diablo. Reprendemos al diablo en el nombre de Cristo Jesús. Y en el nombre de Cristo declaro libertad para tu vida. Libertad para tu vida y libertad para tu alma. En el nombre de nuestro Señor y Salvador Cristo. Que el Señor te bendiga y bendiga tu familia, tu entorno, y que Dios te guarde siempre. Nunca olvide. Nunca olvides que Cristo te ama. Nunca olvides que Cristo te ama y te quiere salvar. Nunca olvides que Cristo te ama y te quiere salvar. Nunca olvides que Cristo te ama y te quiere salvar. Que tengas buenas noches. Que tengas buenas noches en la mano de Cristo. Que el Señor te me lo bendiga. Que en su amor Él te guarde, te protege, tú y tu familia, tu entorno, tu país. Que Dios te protege, te bendice. Gloria al Señor. Vamos a orar al Señor para agradecerle por el año 24 y para someterle nuestras vidas y para pedirle protección, seguridad y muchas cosas más para el año que está por llegar. Vamos a orar al Señor. Aleluya. Gloire à Jésus. Tendre Père, dans le nom de Jésus, nou apwoche kote w, Senyè. Ou menm ki se le Dieu qui règne et qui domine au siècle des siècles. Senyè, nou adore w, nou onore w pou gras ou ak favè ou fè nou. Nou son moun beni nan Jezikri paske ou te vèse san w a la kwa pou te kapab sove nou. Senyè, nou glorifye non w. Nou onore w paske w se Bondye nou. Nou di w mèsi, Senyè, paske w te avèk nou pandan tout yon ane 2024, ou te pwoteje nou an depi de tout ensidan ki te kapab genyen, Senyè. Men ou te toujou gade nou, ou te toujou pwoteje nou, pwoteje fanmi nou, ou pwoteje lavi nou, ou pwoteje madanm mwen, ou pwoteje pitit mwen, Senyè, ou pwoteje moun ki nan antouraj mwen, fanmi mwen, frè, sè mwen yo, manman m, papa m, Senyè Dye, bèl manman mwen ki an Ayiti, Senyè, ou te pwoteje l, ou te gade l, ou te kouvri l anba bra w, anba men pwotektris ou yo, Senyè. Ou pa t janm delese, Senyè Dye, fanmi nou yo. Ou pa t janm kite nou, Senyè, pandan tout ane 2024 sa. Senyè, nou glorifye non w, nou onore w pou bèl bofrè, bèl sè m yo, Senyè. Oh, pou frè ak sè m yo, neve ak nyès mwen yo, mwen glorifye non w pou yo, Senyè. Mwen glorifye non w pou pastè Roosevelt Sirius, pou frè nou, pastè Johnny Sirius, pou Jack Shelo, nou beni non w, Senyè Dye, pou chak byeneme yo. Nou beni non w, Senyè Dye, pou ministè Keys of the Kingdom ki nan Tampa. N ap mande w, Pè, pa sispann devèse gras ou an surabondans nan ministè sa. Kontinye gade sèvitè w, pastè Roosevelt Sirius ak fanmi li. Antoure yo de, konble yo de prezans ou, Senyè. Ranpli lavi yo ak prezans ou, Senyè. Nou remèt, Senyè Dye, nou di w mèsi enfiniman pou legliz nou. Eglise Universelle Organisée de Jésus-Christ, nou remèt pastè Vi nan men w, nou di w mèsi pou sèvitè sa, Senyè. Pastè Vanel Maurice, Senyè Dye, nou di w mèsi pou sèvitè w ki t ap fete yon nouvo prentan. Bondye, nou glorifye non w pou lavi li, nou glorifye non w pou fanmi l, Senyè. N ap mande w tanpri, Bondye, kontinye evre nan lavi sèvitè w, kache, beni l, o non de Jezikri. Pastè Glezil Jelèm, nou remèt yo nan men w, Bondye. Pastè Pascal Elifèt yo nan men w. Bondye, frè nou, Frantz Jean Baptiste, Luckson Orestil, frè Adrien, Senyè Dye, madanm mwen, Bondye, mwen mèt li nan men w, pitit fi m nan, Bondye, ou menm ki konn dosye nou yo, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, kanpe pou nou, kanpe pou fanmi Frantz, Senyè, kanpe pou frè nou Zinho, e ki pa avèk nou ankò nan Chili, e Senyè Dye, n ap mande w, kanpe pou frè nou Jacky, kanpe pou frè nou Chalo, avèk fanmi yo, Bondye, pou frè m Jean Woodner ak fanmi li, o, pou sè mwen Beatrice ak fanmi l, Bondye, kanpe, Senyè Dye, pou chak frè ak sè nou yo, sè mwen Nerline, Senyè Dye, nou di w mèsi pou sè Nachka, Bondye, ke w te toujou gade, Senyè, se Bondye, si se pa t pwoteksyon w, si se pa t kouvèti ou te bay sèvant sa, Bondye, o, le dyab te fè tout tantativ pou l pa t la ankò. Men nou di w mèsi pou lavi pitit fi sa, Bondye, ou genyen an. N ap mande w tanpri, Bondye, kontinye gade l, ba li pwoteksyon nesesè, Senyè Dye, pou l kapab rete toujou nan prezans ou, Senyè. Nou di w mèsi pou chak byeneme ki te ansanm avèk nou, Senyè Dye, nan live sa. Nou di w mèsi pou frè nou yo, pou sè nou yo, ki deja, Senyè Dye, nan bak la, ki deja nan wout lan, k ap mache ansanm avèk nou, ki nan wout lan, Senyè Dye, k ap lite pou nou kapab rive. Men nou konnen, Senyè Dye, se pa fòs pa nou k ap fè nou rive, men se ou menm ki ap mache avèk nou, k ap pèmèt nou rive, k ap pwovoke pou nou rive, Senyè, piske w p ap janm lache nou yon priz, ou p ap janm lache nou yon may, piske w ban nou, fè nou pwomès sa, w ap avèk nou a chak enstan e jiskaske w va tounen vin chèche nou, Senyè. Nou glorifye non w pou sa, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè Dye, pou byeneme, Senyè Dye, ki t ap tande nou, men ki poko di wi avèk ou. Nou kwè, Pè, ke o tan fikse, Senyè Dye, o, le Sentespri va konvenk kè yo, Bondye, pou yo kapab vini a la limyè e di wi a Jezi kòm Senyè e Sovè yo, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè Dye, pou emisyon sa a, emisyon Yon ti gout dlo ki ka sove lavi, Senyè Dye, ki malgre moman difisil yo, malgre, Senyè Dye, tan konplike yo, ou toujou pèmèt nou kanpe toujou, Senyè. Nou di w mèsi enfiniman, Senyè. N ap mande w tanpri, kontinye evre nan lavi sèvitè w. Nou menm, Senyè Dye, Almando Cyrus e frè Adrien, ki pa ansanm avèk mwen ankò jodi an. Men Bondye, ou menm konn tout bagay. N ap mande w tanpri, Bondye, pa kite, Senyè Dye, van dekourajman soufle nan lavi nou, Bondye, pou ledyab atenn nou. Men n ap mande w tanpri, malgre van dekourajman yo ap soufle, ke nou kapab toujou rete fokis, Senyè Dye, sou ou, paske nou konnen sekou nou p ap sòti lòt kote sinon ke nan ou. Senyè, nou remèt nou nan men w, nou remèt sware sa nan men w. Senyè, nou remèsye w enfiniman ankò pou ane 2024 sa ke w te pèmèt nou travèse. N ap mande w tanpri pran le plen kontwòl, Senyè, de rès jou ki rete nan mwa desanm nan. N ap mande w tanpri pran kontwòl semèn sa, pran kontwòl lavi nou, Senyè. Nou remèt, Senyè Dye, frè nou yo ak sè nou yo, sila yo ki nan antouraj nou, nan patiraj nou, nan anviwònman nou, Senyè. Nou remèt, Senyè Dye, tout detay nan lavi nou nan men w. N ap mande w tanpri pran le plen kontwòl. Nou remèt, Senyè Dye, ane sa ki pral vini an, Senyè. Tanpri beni ane a pou nou, Senyè. Nou p ap manke di w mèsi, Senyè Dye, pou frè Jenon avèk fanmi li, Senyè. Nou p ap manke di w mèsi pou komè Va avèk timoun yo, Daniel, Amòl, Senyè Dye, Frero. O Bondye, nou p ap manke di w mèsi pou yo. O Senyè Dye, de yon fanmi espesyal, yon fanmi ki toujou disponib pou fè sakrifis pou travay ou fèt, Senyè. N ap mande w, Senyè Dye, pa sispann repann benediksyon an sirabondans nan lavi yo e ba yo tout sòt de pwoteksyon, Senyè, lè lènmi an ta vle atake yo, kanpe pou yo anwo, anba, devan, dèryè, Senyè Dye, tout kote, Senyè, antoure yo avèk gras ou, Senyè. Beni, Senyè Dye, Madanm Luckson ki pa t la nan legliz la jodi an. N ap mande w tanpri beni pitit gason yo, Benedi, Senyè Dye, avèk yo, Senyè Dye. Antoure yo, ba yo pwoteksyon nesesè, Senyè Dye. Nou remèt legliz la nan men w, nou remèt komite legliz nou nan men w, nou remèt Senyè Dye asanble lokal yo nan men w. Mwen Senyè Dye m pap sispann di w mèsi pou Ayiti paske si Ayiti la toujou se paske w gen yon plan pou Ayiti Senyè e se si Ayiti pap rete jan l ye a Senyè wi fòk Ayiti chanje e nou kwè o tan fikse Senyè w ap di yon mo nan sitiyasyon peyi nou an. N ap mande w tanpri Bondye premyeman Chanje kè nou antanke moun, chanje kè nou antanke lòm, e chanje kè nou, Senyè, antanke moun k ap viv, Senyè Dye. Chanje kè nou antanke èt, Senyè Dye, ki gen pou, k ap viv sou bout tè sa a ki rele Ayiti a, Senyè, e nou menm ki andeyò de teritwa, n ap mande w kontinye chanje kè nou, fè nou kapab konsyan ke peyi nou an, Li nan nesesite yon chanjman. Li nan nesesite yon chanjman. E chanjman, Senyè Dye, premyeman, se nan kè nou pou l pase. N ap mande w tanpri pran kè nou, pran kontwòl kè nou, panse nou, lespri nou, dezi nou yo, Senyè. E nou remèt nou nan men w, Jezi. N ap mande w beni nou an sirabondans. O non de Jezikri, nou remèt nou nan men w. Beni fanmi nou, beni peyi nou, beni peyi kote nou ye, Senyè Dye, partou e ayè dan lemond. Nou menm Ayisyen, beni nou Senyè, e beni m Senyè, beni madanm mwen, beni pitit mwen, beni antouraj mwen, beni ministè nou Senyè. O non de Jezikri nou reklame gras sa yo, nan non Senyè nou an e Sovè nou an k ap viv pou tout tan e pou tout tan. Amèn. Nou te kontan ansanm avèk ou, men avan n ale, n ap pataje yon vèsè avèk ou pou fen ane a. N ap pataje yon vèsè ansanm avèk ou pou fen ane a. Ou va pran l pou ou va pran l pou ou, pou fanmi w e pou lòt ane sa k pral vini an. Ke Bondye kapab fè w gras. Ke Bondye kapab fè sa ou te bezwen nan ane 2024 la ou pa t reyalize, ke Bondye kapab fè yo pou ou pandan ane 2025 lan, si sa nan volonte li. Amèn. Nou pral kite w avèk vèsè sa a. A la gloire de Dieu. Alelouya. Vèsè sa nou jwenn nan liv Jak, Jak chapitre 4, le verset 8. Jak chapitre 4, verset 8. Di, Approchez-vous de Dieu. Et il s'approchera de vous. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains. Nettoyez vos mains, pécheurs. Purifiez vos cœurs. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Se vèsè sa nou kite avèk ou pou rès fen ane a. Pandan n ap deja swete w yon trè bon fen ane e ke Bondye kapab beni w nan lanmou li, ke Bondye kapab kouvri w e ke l kapab pèmèt ke ou pase yon fen dane ekstraòdinè nan prezans li. E ou menm ki poko fè lapè ak Kris, n ap raple w ke le temps est proche. Le temps est proche. En español se dice así, en Santiago, capítulo 4, el versículo 8. Acercaos a Dios, y Él se acercará a vosotros. Acercaos a Dios, y Él se acercará a vosotros, pecadores. Limpiad las manos, y vosotros los de doble ánimo, purificad vuestros corazones. Purificad vuestros corazones. Acercaos a Dios, y Él se acercará a vosotros, pecadores. Limpiad las manos, y vosotros los de doble ánimo, purificad vuestros corazones. Que Dios está con ustedes, que tengan una noche feliz, que tengan un fin de año maravilloso en el nombre de Cristo. Ke Bondye kapab beni w e ke w kapab gen yon trè bòn sware e yon trè bòn semèn. Deja, bòn fen dane e bòn ane 2025 puiske nou pap live dimanch pwochen. E n ap nan aktivite legliz nou. E ke Bondye kapab beni w, kache w e kouvri w. Pase yon trè bòn sware. Bondye beni w. Nou te kontan la avèk ou. Tchaw tchaw. Nou kase randevou avèk ou premye dimanch mwa janvye 2025, si Dieu nous le permet. Tchaw tchaw. Hasta luego.